Madanm Lalime di konbyen kòb Reginald Boulos te bay? Konbyen kòb Dimitri Vorbe te bay? Konbyen kòb ekip SDP a te bay? Konbyen kòb PHTK te bay pou yo te asasine prezidan, 58 yèm prezidan ki t ap goumen pou met elektrisite, pou fè wout, pou met sante, met enfrastrikti, pou ankadre lajenès, pou edikasyon, pou anplifye dwa nou, pou l te fè referandòm eleksyon. Dimitri Vorbe pa t ka tann. Shell pa t ka la, Reginald Boulos pa t ka tann. Don Kato, Don Kaka pa t ka tann pou prezidan an te fè eleksyon pou te enstale yon gouvènman ki gen lejitimite nan peyi a. Nou menm n ap di laprès mèsi. Jodi a, 7 janvye, e 18 mwa depi y asasine prezidan. Kou a fè nou mal paske jodi a se 200 goud n achte yon ti mamit diri. Se 15 dola n achte yon glòs lwil, yon sachè espageti. Jodi a n achte l 150 goud. Kòman w fè viv? Kous ou te konn peye 5 goud, jodi a w peye 50 goud. Nou pa ka viv ankò. Si gen eleksyon k ap fèt, fò yo netwaye peyi a. Nou pa ka fè eleksyon anba ti makak, anba ti lapli, anba izo, anba oo, oo. Nou poko prè. Si se konsa nou poko prè pou eleksyon n ap pale nan 2023. Nou pa pè yo, nou pa janm pè yo. 7 janvye, 18 mwa depi Ariel manje Jovenel. Mare yo. Bon, tande, mwen menm mwen vin fè yon bagay espirityèl, bon m pran devan Senpyè. Bon mwen konsa, bon mwen konsa, devan Senpyè. Premyèman, premye envokasyon an, nou fè l sou solèy la. Se mèt syèl la, mèt tè a, mèt dlo, mèt van, mèt dife. Mwen menm, prezans mwen jodi a, nan mès de rekyèm ke legliz katolik ap fè, ki gen kardinal li, ki gen tout yerachi de legliz. Prezans mwen la, se pou m fè yon envokasyon. Sa ta vle di, pou m fè kòmandman sou Pap Benwa, m fè yon kòmandman, lè m fè kòmandman sou Pap Benwa, pou m di ke Pap Benwa, li klè, li fondamantal, misye ka bare la, Jistis pou Mesye Jovenel Moïse, Masak Lasalin, Montpellier Dorval, Dènye aksè nou tonbe nan kat batay la. Mesye, mesye, ban mwen yon ti chans, ban mwen yon ti chans, m ap di yon ti pawòl. Mesye, ban mwen yon chans, men ban mwen yon chans, Arab, ban mwen yon chans, Arab, ban mwen yon chans. Bon, kounye a m bon la, kòmandan? Èske m bon? Tande, mesye. Arab, Arab tounen Arab, men pa ou sèl, mwen m ap fè yon bagay, w ap fè yon bagay, menm bagay. Mwen di, envokasyon sa a, nou fè l sou Pap Benwa XVI, ki li menm, ki soti nan tout glwa l, li t ap gouvène tout mond lan. Lè Pap Benwa t ap gouvène tout mond lan, m pa t tande Pap Benwa di, men jan yo asasinen prezidan Jovenel. M pa tande, tonnè, tonnè Arab, men tonnè, pa ban m yon chans, tonnè. Pap Benwa pa t janm pale de asasina Jovenel. Pap Benwa pa t janm di men ki jan sa madan Lalime ap fè anndan peyi a. Pap Benwa pa janm deklare pou Ayiti ke enperyalism oksidantal la kenbe depi plis ke 100 ane a. Donk, m ap di Pap Benwa, kòm w kwè Papa Desalin deja, ou nan menm espas avèk Papa Desalin, w a di Papa Desalin ke nasyon an an danje, ya youk, ya souk, kapwalaman pou yo vini, paske ou menm ou pral jwenn yo. M ap sèlman di, mesaj d'aujourd'hui li espesifik, se yon mesaj espirityèl. Mwen prale, m pral nan mès, kòm yon premye minis yon kote m pa kapab avèk yon epe, m ap kite epe a deyò. Men, mesaj la se kounye a, se pou tout kilt yo. Kilt yo konprann nesesite pou nou adisyone fòs yo. Pa gen plas pou ni monseyè, ni kardinal ki pa konprann ke nesesite fò peyi a chanje. Pa gen plas anndan legliz katolik ankò. Sen Pyè, je te commande, Sen Pyè, je te commande. P ap gen plas pou Sen Pyè ankò. Non kote se kòm se malere yo k ap sibi. P ap gen plas pou Sen Pyè. P ap gen plas pou kardinal Sibilangwa. P ap gen plas pou okenn chèf yerachik legliz la w wè la nan nouvèl Ayiti a si yo pa konprann nesesite pou nou adisyone fòs yo pou fè le byen. Desmond Tutu an Afrik te klèman angaje lafwa l pou l libere Lafrik di Sid. Men m pa ka konprann pou monseyè, kardinal, tout la, pou yo ta kapab rantre nan yon dinamik kriminèl pou kontinye ap eksplwate peyi a. Mwen m pa kwè sa. Donk, m ap di yo ke se yon koudakoud pou n fè pou ke legliz yo adisyone fòs yo pou nou kapab jwenn solisyon pou peyi a. M ap klèman di, listwa di premye minis se pa menm jan m ap wè l avèk tout lòt moun. Tout sa nou wè sou tè a gon planifikasyon mistik. Gon planifikasyon mistik. Le premye minis Ariel pa sezi dinamik mistik la. Woy! Tande bon m yon chans. Donk, dinamik mistik lan, Premye minis lan pa sezi l. Paske premye minis lan, li sou zòd enperyalism ameriken. Se sa k fè tout akò nou wè yo, pa gon akò ki kapab menm retire Ariel paske akò yo se ameriken k ap mennen tout. Akò ke n ap fè pwomosyon nan, se yon akò pou nou mete tèt nou ansanm, pou tout Ayisyen konprann nesesite pou yo fè yon koudakoud fratènèl, an kòmansan pa lè kilt, pou ke nou mennen peyi a nan dinamik sali l. Donk, mwen menm mwen klè, sa k ap fèt la, nou prale, paske fini m fini la de legliz katolik, mwen pral jwenn vodou, m prale nan gran lakou yo, sou kri Badio Souvnans, m pral aktive tout lwa yo, tout ginen yo, pou n di yo nou an danje, le fèt ke nou an danje, pou yo antre nan batay. Moute sou telefòn ou, tape youtube.com/akrihaiti. Like, pataje, subscribe.